So I wanna say thank you to everybody that support me and that don't speak Creole. I love you and I appreciate you for that, guys. Thank you for support me and don't forget to subscribe and like and support my channel. I love you guys. Wi, mwen vle di byenveni ak tout Ayisyen e menm si w pa Ayisyen k ap gade videyo sa nan moman. Mwen renmen nou, mwen apresye nou, mwen renmen tout jès nou yo, nou sipòte mwen, nou ban mwen yon like, nou abòne, nou pataje. Mwen vle di nou mwen renmen nou pou sa. Silvouplè kontinye pataje, abòne e like. Se sèl fason sa a ou kapab ede sister ou grandi. E mwen vle di w mèsi pou sa, pou jan ou ede mwen grandi deja. Mwen wè mwen gen videyo mwen ki genyen 7K ladan, so mwen like se yon gras nou fè e mwen apresye nou pou sa, guys. So, Mwen mete lay, mwen mete pèsi. So, this is hot dog. Sa se hot dog we use, nou itilize. So, that's it, guys. Because garlic is good for gas, right? We put a lot of garlic because of that. Wi, garlic bon pou fè gaz. Se sa k fè lè w met garlic nan manje w, li bon tou pou ou. Li ede w fè bon ti gaz. So this is parsley, sa se pèsi mwen itilize. And cayenne pepper. Cayenne pepper sa, se sa mwen itilize. N ap wè mwen mete l nan vyann tou. Epi mwen mete yon ti dlo, m pral kite dlo a bouyi. Lè l fin bouyi, mwen lave mayi a, mwen mete l. Yes, I let the water boil first before I put the cornmeal. This is the cornmeal I use. Sa se mayi mwen itilize. Then I wash the cornmeal and put it in there. Mwen lave li, mwen mete l ladan. And then, apre, mwen pral mete coconut milk. So after, I add my coconut milk. I like to put it at the end. Mwen renmen mete l nan dènye minit. Poukisa? Why? Lè m fè mayi, se konsa mwen fè l paske l fè l pi gou. So I always do it like this because it make it taste good when I do cornmeal. So guys, please subscribe to this channel. Abòne a chanèl la pou nou sipòte. I love you guys, mwen renmen nou.